mete nou deyò nan geto yo. Nou vin di prezidan fransè a, dènye tan an, se yon dènye tan eklere l ye. Nou t al lekòl, nou konn legoudibon aprè lesklavaj. Nou konn legoudibon aprè lesklavaj. Lafrans mete nou nan esklav pandan 2 syèk, 4 syèk. Yo fè 2 syèk la ankò ap vann nou diri, lwil, pwa, farin, sik, san edikasyon, san lekòl pwofesyonèl. N ap di nèg yo, dènye tan je nou kale. Te gon fo on pwofèt ki te pale avè nou anndan legliz katolik, li te di nou men sa k pral rive anndan peyi a. Jean Bertrand Aristide fè 10 depatman. Li di depi nou bay PHTK pouvwa a, se asasinay, se dechoukay, kidnapin, tiye pèp la. Anben men ni sa k ap fèt, n ap di Lafrans, kòm yo gon kontra yo te siyen pou 2 syèk sa, pou len manje lòt, monchè respè pou yo, yo voye zam, yo voye manje, yo voye lajan bay, pou nou ka tiye frè nou yo. N ap di Lafrans, je nou kale, nou p ap tiye frè nou yo ankò. Dènye tan, zam l achte bay yo, e nan bouda patizan l yo yo prale, se nan bouda fanmi l yo yo prale, paske dènye tan, nou p ap ret la kote nou ye a. N ap di Lèzetazini, nou se yon pèp lib, yon sèl grenn pèp ki te rekonèt nou apre lendepandans, ki te rele Lawousi. N ap di Lèzetazini, e Lawousi ki te rekonèt endepandans nou. N ap di Lèzetazini, nou se yon pèp souvren, li pa bezwen mare konbinezon. Menm lè yon moun ap pati, ou pran twò egwi, Ameriken wè l. Galil ap pase nan avyon, Galil ap pase nan bato, Ameriken fèmen je l, Lafrans fèmen je l. N ap di nèg yo, respè pou yo, pou zam yo voye ba nou an kòm esklav, gon lè, tèt nou gen pou l vire, tèt la gen pou l vire, lè tèt la pral vire, nou pral wè sa Lafrans pral wè dan di, nou pral wè sa Lèzetazini, kòm ansyen pisans vòlè, ki sa l pral di. Dènye etap, paske nou lib, nou endepandan, zam yo pote a, nou pral pran zam yo pote a, e pou te detwi Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Tokyo, Matisan, Kafoufèy, pou detwi moun yo, boule kay moun yo, epi tou pou kanpe kòm pisans. N ap di Lèzetazini l pa pisans vre, se yon pisans vòlè, se yon pisans kamoken, se yon pisans zenglendo. Epi tou men ni Lafrans, 3 pisans sa yo met ansanm pou kolonize nou toujou. N ap di nèg yo dènye tan, yo aprann manyen zam, yo pa t met edikasyon, yo pa mete lekòl pwofesyonèl, se zam yo moutre pèp la. E pou se sa dènye tan, yo debake zam, yo debake zam, yo debake zam. Kounye a nou konn zam, nou konn sa vle di zam. Zam nan pa pou n tiye malere, zam nan pou n fè revolisyon, pou n retire Ayiti kote l ye a, pou n ka gen bon jan inivèsite, pou n ka gen bon jan lekòl pwofesyonèl, pou n gen bon jan lekòl klasik, pou n gon peyi legal, pou n gon peyi pyebwa, pou n gon peyi lagrikilti, pou n gon peyi len respekte lòt. M pa p antre kay moun nan pou n al dechouke l ankò. Nou p ap antre kay moun yo pou n al boule kay yo ankò Lèzetazini. Lèzetazini! Ou mete zam nan men nou pou n tiye frè nou yo, Kanada, Lafrans. N ap di dènye tan apokalips la, e nan bouda fò yo nou pral anwo a, e ou k mete wa an Bondye a pa Satan. Se mesaj nou la.